An anglè, si w ap di yon moun, èske ou fache avè m? Men kijan w kapab di sa. Are you mad at me? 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 An anglè, si w ap di yon moun, m fache avè w, se I'm mad at you. I'm mad at you. Like, I'm mad at you. I'm mad at you. Oh, I'm mad at you. I'm mad at you. Ou ta renmen aprann plis ekspresyon anglè avèk nou? Ebyen nou gen yon liv menm kote ke nou prepare ki gen plis pase 700 ekspresyon anglè ladann. W ap jwenn 400 ekspresyon anglè ki de baz e avanse. E lòt yo, se ekspresyon ke nou itilize chak jou. Liv sa a li gen abrevyasyon ladann, sa vle di kijan pou di yo. Liv sa a li avèk tout odyo li. Sa vle di w ap kapab tande odyo an epi w ap gade sa ke w ap tande an. E ankò nou gen yon lòt liv ki se yon liv gramè. Liv sa a se yon liv k ap ede w pale anglè. Sa vle di ladann li genyen tout règ gramè yo. Ladann w ap kapab fè fraz pou kò w, se li menm k ap ede w pale anglè an. E nou gen yon lòt liv si w ta gen pwoblèm ou pa ka pwononse. Liv sa li menm, nou itilize de metòd, l ap pèmèt ou li byen, l ap pèmèt ou pwononse byen. Ebyen, se pa sèlman li menm. Nou gen yon lòt liv, si nivo w avanse, ou ta renmen apwofondi fonetik ou, ou ta renmen konnen chak lèt yo, ki son ke yo genyen. Ebyen, nou gen yon liv pou sa, se liv sa w ap gade la. Pou w kapab genyen liv sa yo, ou kapab kontakte nou sou WhatsApp ki nan nimewo sa ki se 48 78 17 76 pou plis enfòmasyon.